Gade moun ki bò kote w la, di l se Sentespri k ap pèmèt Bondye idantifye w sou latè. Si w pa gen Sentespri, Bondye pa ka idantifye w. Ou pa sikonsi tou. E sa, Bondye kòmanse ap bay sa depi nan Ansyen Testaman. Li kòmanse di, tout moun ki pou mwen yo, tout ti gason, tout mal anfan ki fèt pami w, sikonsi yo. A laj de 8 jou, pa vre? 8 jou. Sikonsi yo. Men kounye a, sikonsi an, Pòl di, li pa fèt ak kouto ankò. Li pa fèt avèk yon pyè file ankò. Men li fèt avèk lapawòl e lapwisans di Sentespri. Sentespri sa a ou resevwa a, li se yon so. Ban m eksplike sa vit. Lè w vin isi a, ou mande nou pou nou batize w. Ou di, Mwen kwè, m ta renmen batize. Grenn bagay ke nou dwe fè, mete anfaz sou li, se mande w, èske w kwè vre? Si w ensiste ke w kwè, nou al batize w. Travay pa nou an fini la. Men nan Kris, aprè nou fin batize w nan dlo, Kris batize w di Sentespri. Men sa fèt de jan. Ou pral bezwen yon ministè ki resevwa lapwisans di Sentespri yo menm pou fè enpozisyon dè men. M pa ekate posibilite ke w ka resevwa Sentespri avan menm ou batize nan dlo. Sa se volonte Bondye ke l ye. E sa k fè se pa ministè a ki batize w nan Lespri Bondye. Se Kris ki batize w nan Lespri l. Alelouya. Èske sa m di a fè sans pou tout moun? E pa pastè yo ki ba w Sentespri. Se Kris ki ba w Sentespri. Sof ke li itilize ministè a ki deja ranpli. Oh, m renmen jan l fè l a Moyiz. Moyiz ap plenyen nan pye Bondye, plenyen, plenyen, plenyen. Bondye di l, oke, men sa n ap fè. Pran 70 nèg. M ap retire lespri k nan ou. Alelouya. M ap retire anpe nan lespri m gen nan ou a. M ap mete l sou 70 òm. E alelouya, m renmen sa nèt nan Nonb 10 lan. Imedyatman frè yo kòmanse ateri, yo kòmanse kwè, yo tout resevwa lapwisans di Sentespri. Yo tout pwofetize. Menm jan. Bondye ka retire lespri nan frè Joe, li ka retire lespri nan pastè Luc, li ka retire nan pastè Antenor pou l mete nan ou tou. Nan pèp la. Mèsi Senyè. E konsa Bondye fè l wi, lè l di konsa, fon liy. Dabò nan kat doktrin majè a, nou gen la doctrine de l'imposition des mains. E ministè a kanpe la, yo poze men sou ou, epi Lesenyè fè yon bagay, li fè yon kichòy nan lavi w. Lè sa lachè nan vi w pa okouran. Lachè ne sert de rien, men se lespri ki vivifi. Epi w santi pwisans Bondye ap travay atravè ou menm. Alelouya. Donk nou menm nou batize w nan dlo. Menm jan Jean Baptiste te di l la, Moi je vous baptise d'eau pour vous amener à la repentance. Travay pa nou an fini la. Men lui, il vous baptisera du Saint-Esprit et de feu. Se Kris k ap fè sa nan ou. Se Kris k ap batize w nan Lespri li. E se menm Kris la ankò k pral batize w nan dife. Ou p ap ka sove san youn. Ou p ap ka sove san youn, pèp Bondye. W ap pase ladan l. Donk, Sentespri a, se yon so li ye. Se li k pèmèt Bondye idantifye w sou latè. Si w gade w wè tout mesaj k ap preche, ou sèch ou pa santi anyen. Tout adorasyon k fèt, ou sèch ou pa santi anyen. Fò w kòmanse mande Bondye, Seyè, èske w idantifye m deja? Èske w make m deja? M ta renmen mesaj sa m ap preche la rete nan vi w menm si w pa ta wè m ankò. Se pou sa rete nan vi w. Se pou w mande Bondye, Seyè, èske w make m deja? Paske si tout moun ap ranpli bò kote m, m pa santi anyen, gon bagay ki pa fèt, mes frères. Gon bagay ki pa fèt. Èske se mwen ki pa reyèl? Se pou w pran nat ou, al nan jèn, al desann devan Bondye. Seyè, poukisa tout moun ka santi prezans ou? Mwen menm m pa ka santi anyen. Paske si w santi l, ou konnen. Si l reyèl nan vi w, konnen. Alelouya. Oh, alelouya. Thank you, Jesus. Si l reyèl nan vi w, konnen. E se Sentespri sa k pral ede w pou ke w travèse vale mond sa. Si l nan ou, di l nan ou. Se sa ou pral bezwen. Menm Lespri ki te leve Jezi nan tonbo a. Menm si w ta wè yon moun nan mitan nou la a mouri la a, sa l te resevwa a va bay lavi a kò mòtèl li ankò. E nan yon lòt kò. L ap mete lavi li nan kò mòtèl ou. Yes, sir. Nan yon lòt kò. E p ap menm kò a. Pastè Joe renmen travay sou pwen sa. Se p ap menm kò a ankò. Se yon kò k pa ka mouri ankò. Se yon kò k pa ka pouri ankò. Se yon kò k ka travèse mi. Kò anjelik. Oh, alelouya. Mèsi, Senyè. Lè Jezi leve, frè yo fèmen tout mi tèlman yo pè. Glwa a Dye, m kontan Jezi leve a yon kò ki travèse mi an, l antre sou yo. Glory. E nou va wè sa lè legliz la ap restore. M ap redi l ankò. Nou va wè sa yo lè legliz la ap restore. Pa gen youn nan nou, bandi ap kouri dèyè l, mechan ap kouri dèyè l pou l tiye l, epi l kanpe l leve men l li di, Seyè ede m. Epi tout bandi ap pase yo pa wè si l egziste. Sa va fèt. Sa va fèt. Pa gen yon moun nan nou la k lonje la, n mouri la. Epi yon sèvitè Bondye parèt, li di, hey, Seyè ban m de jou avè l toujou. Epi l leve soti nan lanmò. Sa va fèt. Men pou sa fèt, fòk nou restore dabò. Alelouya. Li ka fèt. Li ka fèt, pèp Bondye. Bondye kapab. Pa gen anyen ki enposib. Pa gen yon jèn fi ki bezwen yon kòb pou l fè yon biznis, epi l antre nan chanm li. Seyè, m fidèl avè w. Ou wè jan m sèvi w. Ou wè jan m kenbe tèt mwen. M bezwen yon kòb. Epi menm moman l ap priye a, pòt la ap frape. Gen yon sèvitè k pot kòb la vini. Sa ka fèt, pèp Bondye. Bondye kapab. Èske w reyèl vre? Èske w reyèl vre? Èske w konvèti vre? Èske w resevwa pwisans li vre? Sa ka fèt. Sa ka fèt. E se Sentespri k pou ede w. Ou pa ka fè l pou kont ou. Ou pa menm ka sèvi Bondye pou kont ou menm. Se Sentespri Bondye k pou ede w. Men kounye a, lè w poko resevwa Sentespri sa a, se pou w chache l. Pi gwo èd priyè kretyen an ta dwe mande, se resevwa Sentespri wi, mes frères. Sentespri. Pi gwo èd priyè yon kretyen ta dwe ap mande, e pou l resevwa lapwisans di Sentespri, Pastè Jean. E sa sèlman l bezwen.